Enben sa m te di w la menn. Enben e sa m ka di w papa. Ou gen twòp fanm menn. A monchè, bay plizyè fanm nan l pap bon pou ou non baz. Se sèl konsèy sa m ka ba ou papa. Ya. Men pa encho non menn. One love. Ya. Ah, ba nèg sa bèl konsèy papa. Wi menn. Yo, gen bagay m pa tap janm ka fè nan vi sa non menn. Tankou kisa? Mwen gen de nèg menn, nèg la plen fanm. L ap viv a youn isit, l ap viv a yon lòt, yon lòt bò. Li met sa nan kay l ap viv avè l, epi li nan kay a yon lòt ankò. Bagay sa yo pa bon vre menn. Non monchè, m pa tap kapab non, tankou w ap gade menn. Lanmò sou pye menn. Pandan se tan, m kay fi sa. Epi m mouri. Epi lòt fi a menm ki konnen, epi lè l vini nan lanmò a, kòman m pral santi m? Vakabon, ou mèt douko, ou mèt douko.